Ok. Bonsoir chérie, comment ça va? Bonsoir monsieur, ça va bien merci. Ok. Oh, mwen vrèman bèl. E mwen non m se Luckenson e ou menm? Chassi. Ok Chassi. Kote w abite nan zòn nan la silvouplè? M pa abite nan zòn nan, sa se premye bagay. M pa vle koze fake. Koze avè m anfas ou la. Ah ok ok. E m gen lontan m ap wè w ke m ta renmen e fè yon ti pale ansanm avèk ou. Men m pa t janm gen chans pou nou pale. Jodi a la a m kwaze w la a se yon grann opòtinite. E m ta renmen gen yon m ta renmen gen w kòm yon zanmi pèsonèl mwen pou nou te ka bagay. Ou konprann? Pou nou te ka bagay, ki bagay? Fè ti dyalòg. Non, pou nou te ka gen yon bòn relasyon, m ta renmen gen yon bòn relasyon ansanm avèk yon moun tankou w, ou konprann? Paske m prevwa ke ansanm avèk ou, si m ta rive gen yon moun nan vi m, e si m ta rive gen yon nan vi m, m panse ke m ka regle anpil bagay serye nan lavi m, ou konprann? Ok, ok, di nou kijan w rele, kijan w rele, ou koze twòp, kijan w rele? Ok, Luckenson Corielus. Nickenson, vote pou Nickenson, eske misye konn danse, eske l konn koze, m poko konnen. Se nan men nou balon an ye. Mwen menm m pa, m poko renmen Nickenson, Nickenson poko rive sou mwen. Dans lan pa ta mal men l pale twòp nan dans lan. Ok, Nickenson nou anba live lan wap gade ou ka fè fanatik ou yo rele fanatik ou yo vin vote pou ou tou. Ou pa janm konnen se vòt li.